YouTube, what's up, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, jodi an, m pote yon videyo pou nou, nou pral pale yon bagay ki trè trè senp. But anvan m antre nan sa nou pral pale a, ou menm ki poko like, ki poko abòne avèk chanèl la, ki poko pataje yon videyo, ki poko fè anyen menm, menm, menm sou chanèl la, n ap tann ou. E pa bliye m te di nou konsa, e depi lè chanèl la rive 3000 moun sou li, m ap kòmanse fè kado kèk ti bagay nan chanèl la. So m p ap ret sou sa, fè m rive tou 3000 moun nan, epi m ap di nou kisa nou pral kòmanse bay. Tande, e sa m pral pale de, m pral pale de Gazzman ki te nan yon entèvyou avèk Carel e ki t ap pale de mizik Guy Wewe a. So m konnen anpil moun t ap di konsa, anpil moun twouve ke Guy Wewe te byen chante, Guy Wewe te byen pase nan mizik lan, bagay sa yo. Bon, mwen menm nan opinyon pa m, e animatè ap ret animatè, chantè ap ret chantè. So, se sa m panse nan opinyon pa m. So, m pa konnen pou nou, m te di nou, nou te wè premye videyo m te fè a, m te jis te fè l konsa konsa, pase m te jis vle tande mizik lan epi fè yon ti griyen dan sou li, pase m konnen vre, e pa gen anyen serye. But, tankou jan m di nou an, e m pral fè yon videyo pou nou kote ke Gazzman avèk Carel ki t ap, yo t ap fè tapaj, yo t ap fè tapaj sou Guy Wewe, e kounye a, ki sòti animatè k al chante. Kote nèg yo te menm ap di konsa, imajine w nou fè yon pwogram ke nou mete Guy Wewe, e kòman gwo bout fanm nan rele ankò, Natacha, e ki gon lòt ankò wi, Widiana. Nèg yo t ap pale konsa, yo di, imajine w nou fè yon pwogram epi y afiche moun sa yo pou vin jwe nan pwogram sa, sa k t ap genyen, ki lòbèy ki t ap genyen, ki vokal ki t ap tonbe. So, tande, m p ap pèdi, m p ap gaspiye tan nou, ann nou al tande vwa, ann gade videyo ansanm avè m, paske m gen videyo a, ann gade videyo a kote ke Gazzman avèk Carel ap bat plezi sou Guy Wewe, and m ap kite tout videyo a jwe, apre sa nou menm n a di m sa nou panse. Ann gade. Kòm mwen patnè w la ap chante kounya, m gentan tande l, so m ap fè w chante tou. Guy Wewe? Ou tande mizik Wewe a, Gazzy? Pale m de mizik Wewe a. Kòman ou twouve l? Kòman ou twouve mizik la? Carel, ou konn bon mizik. M pa ka pa kanpe l gade. Lè Carel di, kòman ou twouve mizik la? Gazzy pa gen anyen pou l di, Gazzy di, ah. Jis pou montre w, moun ki konn mizik la, moun k ap fè mizik la, ki nan mouvman lontan, e, you know, yo wè sa nèg la fè a. Ou konn bon mizik, pa vre? M p ap janm di mal. Konprann? Men granmoun toujou di w, si w pa ka di byen. Imajine yon pwogram Natacha, Wewe. Polky. Gade wè, bon m pa t menm tande sa, nèg yo met Gazzman met Polky ladan l. Vye Polky wi. Li mete Polky ladan l, e Guy Wewe, Natacha, ban m wè si l mete lòt non moun toujou. Gazzman m ap di. Kiyès ankò? Lòt yo. Nou pa site non, yo pral fè n lènmi la. Kòman rele sa k fè gwo news lan, Widiana. Nan pwogram sa. Imajine w vre, imajine w yon afich sòti, Guy Wewe, Widiana, Natacha, kiyès ankò, Polky. Ou p ap pè vre gon vye pwomotè ki fè afich sa vre non. Se gwo koze wi. Ok, Widiana nan pwogram sa tou. Se yon stadium wi, pou fè se. Wi, tankou jan m te di nou an, se te Gazzy avèk Carel Pèd ki t ap pale, then, you know, nèg yo ap bat tapaj paske yo konnen vre sa Guy Wewe al fè a, se pa yon bagay ki twò serye li ye, Guy Wewe te gen yon anvi chante, yon foli chante, kòman nou te ka di sa. So li fè l pase. Anpil moun, pou anpil moun yo panse misye t ap byen chante nan mizik la, l t ap byen pase. So ou wè kote Gazzy plase Guy Wewe, l plase Guy Wewe nan pami Natacha, Polky, Widiana, e pa nan pami moun sa yo, Gazzy lage Guy Wewe. So, Tankou jan m ap di nou an, se sa m te pote pou nou, e pa anpil bagay. So nou menm, na di m sa nou panse, jan w wè nèg yo t ap trip lan, sa w panse ou menm, sa w panse nèg yo t ap di an, èske w wè se l fè, èske se yon bagay ki bon oswa l pa bon. So fè comment lan, m ap tann nou nan comment lan. Tande! M di nou ankò, moun ki poko like, ki poko share, ki poko pataje, fè sa. Pou nou kapab grandi chanèl la. You know what I'm saying? So, m te la, m pa la ankò.